Mwen se yon kretyen, Bondye renmen m e m renmen l. Poukisa si Bib la di se li ki ban nou lavi, epi li ban nou lavi an abondan? Si mwen kwè nan Bondye, kote abondans mwen? Mwen vle abondans mwen. Chak moun nan lavi gen yon moman de retou an aryè. Nenpòt ki moun ou ye, ou pral gen yon peryòd nan lavi ou kote li sanble tankou ou pa travay. Ou pral gen dout, ou pral bezwen anpil esè, tribilasyon ak defi. Tout moun gen sa yo rele moman retou an aryè. Toujou gen yon moman nan lavi ou kote direksyon ou prale a, ou dwe pran yon desizyon pou ou kontinye oswa vire tounen. Bagay ki tris la, se moun ki vire kate tèt tounen. Men si ou prale yon kote, ou vire tounen, ou pap janm rive. Si ou reveye chak jou epi ou ale moute machin ou epi ou di mwen prale nan restoran, avan ou rive nan magazen an, ou kase tèt tounen. Epi yon lòt jou, ou fè yon demi tou ankò. Ou pa reyalize ou pap janm rive nan magazen an? Epi chak lè ou vire tounen, li pa chanje bezwen an. Se konsa, sa ki pouse ou tounen an pa yon opsyon. Apre sa, mwen te gen moman reyèlman fè nwa. Kote mwen te panse m prale a, mwen jis, mwen pa t ap rive kote m ye la. Mwen vle di, kote m ye la, mwen pa t janm panse mwen t ap la jodi a. Reyisi tèlman difisil, men mwen reyalize ke pa gen difikilte nan siksè tou. Diferans ki genyen ant pa gen siksè difisil ak eseye jwenn siksè difisil. Si w ap eseye jwenn siksè difisil, omwen gen kèk pèman, sa yo se pèman. Lè ou pa reyisi, li difisil. Li difisil, ou pa gen lajan. Li difisil, ou pa konn kijan w ap peye. Li difisil, ou pa konn kijan w ap peye ipotèk ou, kosyon ou, ak lwaye ou. Li difisil, kijan ou pral manje pitit ou yo, kijan yo pral peye bil. Se difisil, se pa vre? Si ou jis rete nan pati difisil nan lavi a, pou ou pa gen siksè, pa gen okenn pèman. Pa gen anyen ki di pou rete pòv. Ou jis plis pòv. Pòv, pa gen okenn pèman. Jis pran desizyon ke ou pa pòv ankò. Ou gen dwa. Pa gen pwoblèm kijan ou te fèt. Mwen te fèt vrèman pòv. Papa m te fè 5 dola yon jou. 5 dola ameriken yon jou. Nou se 5 timoun. 5 dola nan peyi Etazini. Nou te vrèman pòv. Men mwen deside ke mwen pa, se pa pou mwen. Mwen pa pral pòv. Poukisa? Mwen se yon kretyen, Bondye renmen m e m renmen l. Poukisa si Bib la di se li ki ban nou lavi, epi li ban nou lavi an abondan? Si mwen kwè nan Bondye, kote abondans mwen? Mwen vle abondans mwen. Se konsa, jis mande l pou li. E mwen travay vrèman di. Li pral ba ou li. Li se papa ou. Si pitit ou yo mande ou yon bagay, ou va eseye ba li yo. Ou fè fason ou asire ou ke pitit ou yo gen tout bagay yo bezwen. Kidonk, pa gen jennen nan lekòl la. Papa ou ki nan syèl la, menm jan. Ou pa jwenn koz ou pa mande. Ou pa mande Bondye, èske ou ka rich? Konsa ou p ap rich lè ou pa mande l. Ou janm mande l? Mwen vle di, reyèlman, reyèlman mande l. Apre sa, fè tout sa li di ou fè pou ou ka rich. Non, ou pa genyen. Ou pa gen koz, si ou te fè li, ou pral sou wout ou. Se yon desizyon. Monchè, mwen pa vante. Mwen di ou verite a. Sa a se reyalite. Li pa yon pyebwa majik. Ou jis ap tann, li jis ap tann ou mande l. Poukisa ou pa mande misye? Ou panse m ap jwe? Eseye. Mwen ba w rabè l. Ou eseye, mwen azade w. Mwen azade ou. Eseye, kwè nan Bondye, mwen oze w. Mande epi kwè, mwen oze ou, w ap resevwa.